Èske w te konnen anpil fwa dan lavi, ou konn gen yon moun nan vi w, moun sa tèlman prè pou l fè dè sakrifis pou ou, akoz de yon senp defo moun sa gen, ou anvi kite l. Anpil fwa, ou anvi kite l pandanstan w pral rankontre avèk yon lòt ki pi move ke li, yon moun ki pi mal pase l. Anpil fwa tou, mesye konn gen bon fanm nan men yo, y ap kouche avèk fanm ki pi mal pase moun ke yo gen nan vi yo a. So, anpil fwa mesye yo konn ap gade sou aparans, sou bèl, sou fizik. Poutan, yo konn gon bon moun nan vi yo, men yo pa konn kòman pou yo trete l. M konnen meyè fason an se, ou konn kisa w je ou gen nan men w, ou pa konn kisa w pral jwenn. Evite lè nou jwenn yon moun ki renmen nou tout bon, epi n ap kouche avèk lòt moun ki pa menm ka ranplase moun sa ke ou te gen nan vi w la. Meyè fason an, se lè w gen yon gason nan men w oubyen yon fanm nan men w, lè w ap kite l, make sure ke moun sa ou pral pran aprè l la, pou l diferan de moun sa oubyen ki pi bon pase l. Evite pran moun ki pi mal pase moun ke ou te gen anvan nan vi w la, paske lavi a gen anpil revè ladan l. Fwa, nou konn wè anpil moun sou Facebook oubyen sou kèlkeswa rezo sosyo a ap byen pase, y ap fè bèl foto, bèl love etc. Ou menm ou di moun sa yo ap byen viv poutan pandansetan ou pa konn anyen de moun sa yo, ou pa konn ki jan de vi y ap mennen. Vi sa y ap montre w sou rezo sosyal se pa vi sa ke yo gen anndan lakay yo. Yo konn nan kont tou, yo konn fache tou, men yo chèche rezoud yo pou yo kapab viv. Èske w te konnen fanm sa w pral antre nan vi w la, nèg sa w pral antre nan vi w la li resevwa yon edikasyon ki diferan de pa w la? So, si chak moun ki ap antre nan vi w, poutèt yon senp defo ke l genyen, ou chwazi kite l. Di m konbyen moun w ap genyen, konbyen moun w ap pase? So, vi a se aprann li ye, vi a se chwazi aksepte viv ansanm avèk yon moun, kèlkeswa defo ke l genyen an. Paske m konnen lanmou kapab fè tout bagay, depi w renmen moun nan tout bon, w ap fini pa padone l. Evite rantre plizyè moun nan vi w, evite kouche avèk plizyè fanm, plizyè gason, nan sousi ke w ap chèche yon moun ki pi bon. Pa gen pi bon ki egziste nan mond la, nou tout se efò n ap fè. So, rantre moun nan vi w ki pa vin pou rete, pandansetan w gen yon moun ki ap fè chyen nan pye w chak jou, ki vle viv avè w, epi w ap repouse l poutèt kisa, poutèt aparans, oubyen swadizan yon lòt zanmi w, yon lòt moun ke w wè k ap byen fonksyone. Pandansetan w pa konn kisa ki gen. Paske e pa pwoblèm ke yo pa konn gen, yo konn gen pwoblèm, men yo chwazi rezoud pwoblèm ke yo gen ansanm nan. Evite rantre plizyè moun nan vi w nan sousi k ap ba w manti, oubyen tou, w ap rantre plizyè moun nan vi w nan sousi ke aparans anvi fè w kite moun ke w gen nan vi w la ki prè pou l fè de sakrifis pou ou nan vi a. Prefere w kite yon moun nan vi w ki ap fè sakrifis pou ou e ki prè pou l aprann tou. M konnen gen anpil moun lè yo vin nan vi w ki pa konn kòman pou yo trete w. Men avèk aksyon w, avèk jan ke w ye, sa ap vin rann ke moun nan li menm li vin ap pa konvenk e jan w vin ye, jan w viv ansanm avè l, kapab fè l chanje. Evite kouri, evite kite moun ki vle viv ansanm avè w pou yon moun pi devan ki pral lage w nan wout. Swiv. Gen yon grenn pawòl ke m toujou di. M pa janm vann yon bagay ke m pa ye. M pa janm vann yon imaj ke m konnen m pa ye. M pap janm di yon pawòl tou ki ap sot nan bouch mwen pandansetan m konnen m pap kapab fè l. M toujou di bagay ke m konnen ki soti o fon di kè m. M toujou di bagay ke m konnen efektivman m konsa. M pa wè yon bagay epi pou lè fini m chita pou m pale sou li. Men m di bagay ki soti anndan kè m. Guys, evite, evite gade moun sou aparans. Pran yon moun ki kapab fè wout la ansanm avè w, konsa konsa ap gen mwens kè k brize, e konsa konsa ap gen yon vi meyè. Swiv mwen pou yon grenn bagay. Gen anpil gason ki kapab diskite, ki ka di ke yo pa konsa. Èske w te konnen gen anpil gason ki renmen fanm ki mal? Èske w te konnen gen anpil gason ki renmen fanm k ap maltrete yo? Èske w te konnen gen anpil gason ki renmen fanm k ap kouche sou yo? Èske w te konnen gen anpil fanm tou ki renmen gason ki konsa tou? Depi w janti, depi w bon moun, yo p ap ret avè w. Paske anpil gason yo renmen fanm ki ap kouche sou yo. Ban m di w byen. Poukisa gen yon seri de gason ki gen yon bon fanm nan men yo, yon fanm k ap trete yo byen, yon fanm ki konn valè yo, yon fanm ki ba yo sa yo bezwen an a kèlkeswa lè a, yon fanm ki trete yo byen, ki ba yo manje a lè, ki ba yo devan yo a lè, epi y ap kouche sou li. E anpil fwa, moun y ap kouche sou li a pa menm pi bon ke moun sa ki anndan kay ansanm avè yo a, k ap fè tout sa m ap di yo la pou li a. Èske w te konnen sa? Gen anpil gason ki gen anpil, ki gen bon moun nan men yo ki pa konn valè l, ki plis bezwen moun ki kapab fè yo mal, ki kapab fè yo kriye, ki kapab fè yo di konsa. Egzanp ki klè ansanm avè w. Gen anpil fanm ou wè k ap viv jounen jodi avèk mari yo, k ap viv byen tou, ki pa soufri nan lanmou, ki ap bay nèg yo zoklo. Se moun sa yo gason renmen. Depi w twò janti, w twò bon moun, gason p ap ret ansanm avè w. Gason renmen fanm k ap kouche sou yo. Depi w bon fanm, ou pa wè majorite bon fanm yo se yo ki ap soufri, se yo menm ki jwenn gason ki pou maltrete yo, ki pou bat yo, ki pou fè tout yon seri de bagay. Gason an swa renmen fanm ki bouzen, mwen di nou l byen. Gason oswa renmen fanm ki ap rann yo, ki ap fè yo santi yo mal, ki ap fè yo kriye tout lasent jounen. Depi w twò janti, yo p ap ret avè w. Swiv mwen pou plis konsèy.